Ok, tout moun, se Jack Laguerre k ap pale la ankò, se Jack Laguerre. Kote m mete Jack Laguerre Bank lan la? Kote n ap gade Jack Laguerre Bank lan, se si yon moun ou pa gen Jack Laguerre Bank, se la ke pou touche. Men kijan Jack Laguerre Bank lan fonksyone, yon moun ki pa konnen kijan l fonksyone. Depi w klike sou li la, li montre w la nan, fò ti tann mwen, li montre w la. Ok. Kounye a w ale la, w al kreye wallet ou nan Jack Laguerre Bank. Se blockchain teknoloji a m itilize. W ale w kreye, w klike sou kreye wallet. W konprann? Kounye a lè w rive la, fò ti tann mwen. L ap ba w ti tan, fò ti tann mwen. Pou al kreye wallet ou menm. Sa vle di pou gen on wallet Bitcoin ou menm ke ou ka rantre ladan. Konprann? Kote ki di kreye wallet la la, ou klik sou kreye wallet. Lè w klik sou kreye wallet la la, kounye a la li pral mande w pou mete enfòmasyon pou kreye wallet la. Ki enfòmasyon l pral mande w menm? Trè senp, trè bagay. Sèl sa ke w bezwen sèlman. An nou tann li fin monte pou n ka pataje avè nou menm egzakteman jan li ye. Konprann? N ap fè yon ti tann, yon ti pwosès avè m. Ok, sa l mande w la, li mande w email ou. Ki email ou mete? Se Gmail ou la, sa w gen email ou gen Gmail la. Sa vle di kote m ye la, m montre nou egzanp la la, m mete sa. Sa vle di email sa la. Se email pa m ye, kòm m gen account lan deja, m pa bezwen mete tout enfòmasyon. Kote li di password la, li mande w modpas ou. Sa vle di modpas sa, ou kreye minimòm, sa vle di m toujou di moun pi fò 8 karaktè. Sa vle di 8 lèt. Sa vle di fò modpas la gen 8 lèt. Si w gen menm modpas avè email ou la, ou toujou ka menm mete l. Sa vle di pou pa bliye, se de fason sa la. Lè w fin mete modpas la la, ou mete modpas la. Epi la ankò, ou mete, ou konfime modpas la. Lè yo di konfime a, ou mete menm bagay ou te mete nan modpas la. Si w te mete Ayiti tèl bagay, ou mete Ayiti tèl bagay la egzakteman. Si w te mete, sa vle di, lè m di tèl bagay la, sa vle di gen se, te di, pa egzanp, si w te mete Ayiti 47 51, ou mete Ayiti 47 51 la, epi ou remete l anba la, kote ki di konfime Ayiti 45 51 la. Apre sa, lè w fin fè sa, kote ki di I have read and agree and the term and condition service. Ou klik ladan la konsa. Depi l ba w ti check sa la, tout modpas sa fin bay, ou klik sou kreye my wallet. Create my wallet. Kounye a l ap voye w nan tranzaksyon nan bank lan pou w wè enfòmasyon. M pa ka fè l kounye a la paske m gentan fè tout enfòmasyon, tout bagay sa yo la. Enben, se konsa nou fè l. N ap pa prale pou pi devan, m pral pase kijan nou montre nou, kijan lè nou rantre nan Jack Laguerre Bank la, konprann kòman pou pran wallet ou pou voye nan seri de sistèm de biznis kote lè pou touche egzakteman pou kòb la tonbe nan Jack Laguerre Bank. Enben ok, mèsi anpil. Dakò. Bye bye.